Bonjou, bonswa la fanmi, kominote Top 20 Info News lan. Ou konnen l deja, Top 20 Info News se je ak zòrèy ou. Ebyen, e fèt Sen Lwi pral rive nan kèk jou la ankò, paske jodi mèkredi a deja 13 out 2025. Ebyen, nan sousi sa a, e ke mesye Herman Silly, ki se pitit Sen Lwi di Nò, k ap viv nan dyaspora, li di e li pa ka fè plis ke sa pou komin Sen Lwi di Nò, ebyen li voye yon ekip lanpadè pou plase nan chak grenn poto ki gen nan lari Sen Lwi di Nò, yon fason pou kapab klere pye e pitit Sen Lwi di Nò yo e ki toujou soti, sitou fèt la pral rive, pou pa e frape pye w. Ebyen, se te yon ekip solid jan w sot wè l la ki te pran angajman pou ta kapab mete lanp sa yo sou poto nan lari Sen Lwi. E nan gwoup ki te byen solidè pou mete lanp yo nan poto yo, te genyen Prosper Silly, Nesler Joseph, Billy Moïse, Chilè Moïse, Boniface Oxema, Bòs Henri Mèzilyen, te genyen Georges Herman Joseph, genyen Kendy Mezadier, Robinson Nelfort, Era Petioma, Ashley Petit-Nord, Cessurin Evans Billy, manadjè Top 25 Info News, Saint Louis Damas et les jeunes de Vertis 2. E mesye yo, yo te vrèman mobilize, jan w ap gade l la, pran machin, moute pye poto yo avèk drill nan men pou vise lanp yo nan pye poto yo. E nan menm pwojè sa, genyen lòt moun ki vle rantre nan pwojè a. Pa egzanp, genyen mesye Saint-Ange Alexis Sadieu, genyen Alex Telfort, genyen Jean Joseph, Mosley Telfort, epi Verdes Loriston. Se yon ansanm moun ki se pitit Sen Lwi di Nò k ap viv nan dyaspora ki di fòk Sen Lwi di Nò limen, menm si se pa, ann di, yon kouran elektrik ke chak moun gen lakay yo, men avèk lanpadè pou klere pye pitit Sen Lwi di Nò k ap mache. E nou kòmanse depi nan zòn Ti Rivyè, devan pon an gen yon lanp ki vise, rive jiska lekòl Mèt Gaba anba bouk. Jan ke w ap gade la, mesye sou poto k ap mete lanp nan lari. E lòt moun sa yo ke n site la, yo deja bay disponibilite yo pou yo voye lòt lanp pou kapab klere tankou dèryè ri, Lakwa Wouj, Degranj, tankou moute Pak Nelson Peti Frè, sou Fò, yo deside pou mete lanp nan tout zòn sila yo. Ou menm ki se dyaspora, ou se moun yon lòt zòn. Pa egzanp, ou se moun Gaspa. Pran kontak avèk moun Gaspa, ke yo kapab achte yon kantite lanp pou voye. Ou se moun Glasi, menm jan. Lè sa, ou met yo nan zòn Glasi, mete nan zòn Gaspa. Men kòman lanp yo te gentan limen nan aswè, se konsa, wè, Sen Lwi gentan byen bèl, lanp yo limen, byen bèl, yèswa, jan ke w ap gade l la, se konsa lari Sen Lwi di Nò te ye. Ou menm ki moun Ti Rivyè, ki moun Dovre, nou ka mete ansanm, n achte yon kantite lanp, nou mete nan zòn lakay nou pou klere zòn lakay nou. Wè lanp yo? E byen bèl, byen bèl nan lari an la. Antouka, e ou menm ki, ann di, ki nan dyaspora, ki wè pwojè a, se yon pwojè ki vrèman enteresan, ou kapab fè sa pou zòn lakay ou. Nou pa di w pou tout lari Sen Lwi paske Herman se li li menm li deja mete nan gran ri a. Ou menm ou ka panse pou zòn lakay ou, omwen ou di ban m òdè yon 10 lanp pou m kapab mete nan zòn lakay mwen. Antouka mèsi ou menm ki t ap gade videyo sa, se toujou Top 20 Info News.